Salut, salut, bonsoir, bonsoir. Le bon goûter nan kay la. Non pa mwen se madam Miloud Exalus. Nou pote pou nou jodi a yon nouvo resèt ki se pouding. Pou nou reyalize resèt sa n ap bezwen sèlman 5 engredyan sa yo mwen pral montre nou la. Ki se lèt Nestlé, krèm lèt, yon tas sik, epi 3 ze, 3 ze, lèt evapore. Ok? Eskize m. Pandan n ap kontinye avèk resèt lan, pa bliye abòne nan chanèl lan, ban m yon like, epi pataje videyo a. Nou konnen m renmen nou anpil. Nou ede m pataje videyo a, ok? N ap pase nan faz pou nou fè karamèl lan ki se baz pouding nan, ok? N ap bezwen yon pwalon, epi fou nou pa dwe twò cho, ok? Paske si l twò cho, karamèl lan ap brile, pouding nan p ap bon, ok? Tas sik mwen, mwen mete l, ok? Mwen mete sik mwen, yon sik mwen, ok? M ap bwase sik mwen jiskaske li fonn. Pa kite l brile. Pa bliye mwen di nou pa kite l brile, pa mete anpil dife anba li. Ok? De tanzawot n ap bwase li, n ap bwase l, l ap fonn. Epi nou mete yon ti dlo ladan l pou ede karamèl lan fèt, sik lan fonn pi rapid. Ok? Pandan n ap bwase l, l ap fonn. M ap sonje di nou sa, pa mete dlo a nan sik la avan menm ke li fonn. Sinon, l ap pran anpil tan pou karamèl lan fèt. Ok? M ap fè karamèl mwen pou pouding nan. Ok? Men karamèl mwen, ok? Men kòman karamèl mwen sòti, ok? Ka wè, men li, men li. Nou wè moun yo, nou wè, nou wè, nou wè. Men kòman l sòti, ok? Karamèl lan fin fèt. Kounya la, mes amours, cheri kè m yo, nou pral pase nan faz melanj lan. Pa egzanp, nou gen Nestlé sa. Mwen menm, mwen pa fè anpil. Mwen pa fè anpil jodi an, se jis mwen bezwen fè l pou nou. Ok? Men fòm mwen, mwen fè l nan yon ti fòm nan, fòm tou piti. Sa pa vle di si w pa gen yon fòm konsa pou w pa fè l, non, w ka fè l nan nenpòt fòm, ok? Yon Nestlé, ou mete yon Nestlé nan menm bwat ou mete Nestlé an, ou mete lèt lan ladan l, ok? Mwen pral fè melanj, ok? Mwen fè melanj mwen. Fè melanj mwen. Yon Nestlé. Yon Nestlé. Yon Nestlé. Mwen mete yon lèt. Ok? Ay, ay, ay. Nan menm mezi lan. Nan menm mezi. Menm mezi. Ok. Nestlé. Yon lèt, ok? Nou wè byen, ok? Yon Nestlé, yon lèt. Ze mwen, mwen toujou gen abitid kase ze mwen avan menm mwen mete l dirèk nan blender a. Poukisa? Paske gen nan ze ki konn pa bon. Lè w kase yo dirèk lan, yo ka gate resèt lan, ok? Mwen bezwen 3 ze pou yon pou yon Nestlé, yon lèt, yon krèm lèt, ok? Men ze mwen, 3 ze, oh, ze a tonbe, 3 ze, ok? Mwen vide l. Ok? Apre sa, mwen vide krèm lèt la. Mwen vide krèm lèt mwen. Mwen vide krèm lèt mwen. Nou pati pou melanj la, ok? Pati pou melanj la. Ok? Si toutfwa ou menm, kote ou ye, m pa konnen ki kote w ap gade mwen, si toutfwa ou pa gen blender, ou pa gen kouran, ou ka fè li nan, avèk yon fouchèt, ou bat li, se melanj lan nou bezwen. Konprann? Se melanj lan, dè ke tout melanje, nou pa gen pwoblèm, ok? Nou pa bezwen konnen kòman ou te pase pou te melanje yo, depi yo melanje, dakò? Nou pati. Ok. Nou pati, ok. Dè ke nou fin fè melanj lan, nou pral mete karamèl lan, ok. Nou pral mete karamèl lan nan fòm nan, nan fòm n ap fè l la. Sonje mwen di nou ke li pa yon obligasyon se fòm sa dirèkteman pou nou genyen. Ou ka chwazi fè l nan nenpòt fòm, sa pral depan. E mwen, mwen fè l nan ti piti sa, se paske mwen pa bezwen anpil. Ok, se jis m pa vle lage nou konsa, san m pa kite anyen pou nou, mwen fè l, ok. Kounye a la, mwen pral itilize karamèl lan, ok. Karamèl mwen te fè an, mwen pral itilize l. Nou gade byen kòman m ap fè l. Mwen vide l nan fòm nan. Cho. Vide li. Jiskaske li pran tout fòm nan. Ok. Ok. Bon, pa bliye ke Madame Le Bon Goût te renmen nou anpil. Nou konnen m gen lanmou lakay mwen. M gen anpil lanmou, timoun. M gen anpil lanmou. M renmen nou anpil. Pa bliye pataje videyo a. Epi, lè w wè n ap fè ti resèt sa yo, li bon. Yo pa koute anpil kòb. Konprann? Li pa koute anpil kòb. Ou ka chwazi fini la, ou fè li. Tout moun manje, tout moun manje l, yo kontan. Timoun yo ap renmen l anpil. Mwen menm ti pitit mwen an renmen l anpil, anpil, anpil. Toujou ap mande mwen, ok? Ok. Kounye a la, nou pral pase nan faz pou nou fè melanj lan. Ok? Sa se resipyan mwen avèk karamèl mwen. Ok? Donk, se vrèman. Ok, men karamèl mwen. Karamèl mwen, ok. Karamèl mwen, karamèl mwen ladan ni. Epi, mwen pral vide l. M ap vide li byen dousman. Sa, byen dousman, jis pou melanj sa m sot fè la, li pa depase karamèl lan. Paske si l travèse, si l travèse karamèl lan, li p ap sòti byen, ok? Nou pati konsa, ok? Nou pati konsa. Ok, nou wè sa m ap fè a? M ap vide karamèl mwen tou dousman, ok? Tou dousman. Tou dousman, m ap vide karamèl mwen. Melanj mwen. M ap vide melanj mwen jiskaske li fini. Ok, jiskaske li fini. Ok. Timoun, si nou pran plezi pou nou fè l, n ap renmen l. Li gou, li bon. Ok, m pa t bezwen anpil, men m gen rès ki rete. Sa pa anyen, paske m ap itilize l nan yon lòt fwa. Ok. Apre, kisa nou pral fè? Nou wè resipyan sa, chodyè sa m genyen la, nou pran li, nou mete yon ti dlo ladan l. Pa anpil non, nou pa bezwen plen l, paske nou pral mete fòm nan ladan l. Si nou vle mete l nan fou, nou mete l. Mwen menm, m ap fè l nan fou a kouran. Mwen gen yon recho a kouran, m ap mete l nan kouran. Nou mete dlo, ok, nou mete ti dlo a ladan l. Nou mete pa anpil, ok. Ok. Pa konn si n ap ka wè kantite a, li pa anpil, li pa anpil dlo. Nou mete ti dlo an, epi nou leve fòm nan, ok, fòm sa ki deja genyen karamèl lan avèk melanj lan mwen sot montre nou an, nou melanje yo, epi nou mete l sou fou, nou mete bòl la chita ladan l, ok, nan fou a, nou mete l chita, li sou fou an, nou ouvri fou nou, epi nou mete l sou li, apre sa, nou kouvri l. Pa mete l san kouvri, pa kite l san kouvri, paske li pral kuit a la vapè, se chalè dlo an k ap bouyi an ki pral kuit pouding nan, ok. Se konsa nou mete pouding nou sou dife, ok. N ap tann yon ti moman pou n al manje l, ok. Si n ap mete l nan fou, nou mete l 180 degre. 180 degre nan fou an, de 30 a 35 minit, pouding nan ap deja bon, ok. Pou nou fè si ke l bon, lè l kuit, m pral montre nou sa, men m ap di nou, rantre yon kiyè, tankou lè n ap fè gato, rantre yon kiyè ladan l, si l sòti sal, se ke li manke yon bagay. Si l sòti pwòp, li bon, ok. Sa vle di, se konsa pou nou pwova li, pou nou wè si li kuit. Ok, pouding mwen nan dife. N ap tounen yon ti moman. Ok. Ok, de retour mes amis. Men pouding mwen. Ok, pouding mwen prepare. Nou rive nan lè verite an. Ok. E pou nou travèse pouding nan nan yon plat, n ap bezwen yon asyèt, yon fòm pla. Ok. Nenpòt fòm, men fò li pla pou nou kapab travèse pouding nan. Men kòman pouding mwen an sòti. Ok. Men ni. Ok. Pou nou travèse l, n ap pran yon kouto, nou pase li, ok. Pase l, fè won an. Ok. Ok. Won an, nou fè si ke yo dekole. Ok. Nou pral travèse pouding mwen an. Ok. Swiv avèk sa. Epi, mwen vide li. Talè nou pral wè rezilta pouding nan. Wouhou! Waw! Waw! Pouding mwen an byen sòti. Ok. Men pouding mwen an. Ok, ok. Men pouding mwen an. Men ni. Mwen ranje l byen nan kamera pou nou wè l. Men pouding mwen an. Kounya la nou pral pase nan faz verite a. Ok. Kòm kamera m pa twò bon, mwen pral Goute li. Waw! Olha só, meu Deus. Ok. Ok. Mwen mete moso popiye. Mwen renmen karamèl la. Mwen renmen popiye la avèk karamèl la. Ok. Manje pouding la, ok. Delícia, ok? Men se sa m te pote pou nou jodi a. Nou rive nan fen pwogram nou an. Nou di tout moun mèsi ki t ap swiv nou. E pa bliye abòne, pataje videyo an. Epi tou, pa bliye poze m kesyon nou vle. Mwen pa pè kritik. Si nou gen yon bagay nou pa konprann, nou poze m kesyon. Epi tout resèt la ap anba deskripsyon an. Pou si gen nan nou k ta anvi fè l, tout resèt la ap konplè. Nou mèt gade, n ap jwenn resèt la. Dakò? Tchao, bye bye, mèsi. Pa bliye abòne, pataje e like videyo a. Bizou!